ke n ap gade la, mesye dam, se Youri ki ap rantre kay Boulos. E kounye a yo voye foto an pou nou, Youri, sa n ap gade la, byen ke m na eskize m pa kapab agrandi. E bon, m wè si m kapab agrandi l, vwala, m kapab wè. Vwala, Youri ki ap rantre nan kote, nan kay Boulos. Sa apèn li jwenn nou la, mesye dam, kisa l pral fè nou pa konnen. Ebyen, tit nan ka jounalis yo ki gentan pran foto sa, ki voye l pou nou. Youri ki pral rankontre Boulos a lenstan menm. Sa fini menm. Mèsi frè m. Li pral mande, li pral mande lajan, li pral mande lajan, li pral mande lajan pou l distribiye pou kraze peyi a. Li pral fè ti sousou ti chyen yo ye sanwont, san figi, san karaktè. Moun sa yo m pa ka konprann anyen de moun sa yo. Yo pa gen figi yo. Mwen menm se nan kalisasyon m ye paske nou pa pranl voyel nan jij de kasasyon paske e vòlè viv roi Jean Bertrand Aristide pou lavi. Mwen menm prezidan pam se Jean Bertrand Aristide wè Jean Bertrand Aristide li edem antere manmanm li edem fè tout sistèm bagay li peye lekòl pou mwen li te peye lekòl pou pitit mwen wè Jean Bertrand Aristide se bon prezidan pam paske m pa bezwen prezidan vòlè sa ankò. Jonel son gwo prezidan, Jonel pa ka dirije peyi dayiti, Jonel se yon moun pou yo voye ki ta pou ta pral dirije nou rak bra pou tap veye chat mawon, m pa bezwen nèg sa ankò ok kanal. E mwen ti Gaby di sa.